Lè w gon moun ki mouri Ozetazini, li koute anpil lajan pou fè antèman moun sa a, si w pa t gentan prepare pou li. Nou konnen pou w kapab fè yon antèman yon moun, tout bagay yo se apa, antèman yo koute chè. Gentan prepare ouvri yon ti asirans pou fanmi ou. Mete l yon kote w ap konnen ke ou p ap sakaje tèt ou si moun sa ale. Si ou ta enterese pou ouvè yon asirans, ou konnen ou mete yon lajan yon kote, lè ou genyen mari ou, madanm ou, pitit ou, manman w ale, ou konnen ou ka rele asirans sa. M ap mande w pwofite okazyon an. Si w enterese, ou ta vle patisipe, voye mesaj pou nou e kontakte mwen menm Maggie Joseph. Ou ka kontakte mwen tout kote. Fè m konnen ou enterese. Ban nou nimewo telefòn ou, n ap kontakte ou, n ap chita avèk ou pou nou esplike w asirans lan depi A jiska Z. Ou p ap pèdi lajan w lan, nou garanti w sa. Pou plis enfòmasyon, just kontakte nou. E si w voye telefòn nan ban nou an prive, n ap reponn ou touswit.